Elle était déjà à table. Coucou tout moun, kijan nou ye? M espere ke nou anfòm. Byenvini sou chanèl la. Non mwen se Kira, la diva du 24 sou tout rezo sosyo m yo, Snapchat, Facebook, Twitter, Instagram. Si w poko abone a chanèl la, m pa konn sa w ap tann. Abone a chanèl la, vin nan lis family an, vini nan gang nan. Byenvini nan yon nouvo vlogmas. E m kwè jodi a se vlogmas day 8. N ap vanse, n ap vanse timoun, n ap vanse, n ap byen vanse. M espere ke w anfòm, m espere ke w te pase yon bon jounen. M pa konn a kilè w ap gade l. Di m kilè w ap gade vlog sa, si se menm jou l soti ankò w ap gade l, oubyen si se aprè, èske w gade tout vlogmas yo deja? Fè m konnen. Jodi an, s on ti vlog chili chili paske nou samdi e m pa pral travay, m pral travay demen. So, m deside fè yon vlog k ap focus un petit peu sou sa m manje pandan jounen an. E m pa konnen, maten an m leve avèk des craving manje lakay mwen, manje peyi m. So, m deside poukisa pou m pa fè yon ti chokola deja. E m ap wè kisa m ap manje pandan rès jounen an. Ok? La dlo a kòmanse bouyi, tou senpleman. E m ap tann li byen bouyi pou kanèl la te ka byen masere ladan l pou m te ka mete chokola. Askiparè, m pa bezwen grate l. Wè, m pa bezwen grate l. Just mete l nan sa pou l te ka fonn. Epi bwase l pou l te ka byen, byen, byen bagay. M pral met sik ladan l, men m met yon ti sèl avèk dlo tou senpleman pou l bouyi an atandan. Apre sa, bon, konn sa m ap manje aprè, men pou le moman, se sou sa m te focus, sou ti chokola. Ann jere ti chokola dabò, apre sa, n ap pran lòt yo. Ok, tout moun, chokola prè, li midi. Sa m di w, manje ayisyen, ou bezwen business day. Business day pou l kwit. By the way, gode m nan plen. E nou wè gwosè l. Èske nou wè gwosè l? Li plen, fill avèk chokola. Men li cho tou. Èske nou wè vapè k ap sot ladann nan? Mete l la pou n wè nan tèt mwen chalè. Si m ta bwè bagay sa konsa, lang mwen ap boule. Èske nou boule nan chokola deja, timoun? Ban m pran yon kiyè pou m bwase l. Men boule nan chokola, lang ou gen pou l fè w mal pandan tout yon semèn epi pou l fè ti bagay wouj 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 sou li. M boule ladann deja. E sa k fè m di nou sa, m konnen ki doulè k genyen nan boule nan chokola. So, m pral chita la, chill chill, manje ti manje maten m nan pandan m ap reflechi a kisa m vle manje apre. Paske m dekouvri m rete yon rès pwadchous. Èske m vle fè yon ti diri kole a pwadchous enpi sòs vyann boulèt? M ap reflechi. M ap reflechi fò, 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 fò. M te ka menm itilize diri sa pou m al travay demen si Dye ve. M ap reflechi. Oubyen èske m ap fè yon spageti? Ti spaghetti a hot dog. E pa hot dog non, hot dog. Ban m reflechi. Men antouka timoun, an menm tan ban m ban nou yon ti blag pandan m ap bagay chokola sa. Nou chonje le dimanche, tankou jou vandredi, samdi, dimanch, se tèt wikenn, se tout wikenn ke li ye. Chonje an Ayiti, lè samdi se jou mache, moun al nan mache, yo kòmanse tranpe vyann pou yo fè manje dimanch lan, paske nou konnen manje dimanch lan se yon masterpiece ke li ye, ap gen ti salad, salad a leti, tomat, salad ris, salad pòmdetè, salad makawoni, ap gon ti salad kanmenm, manje yo chanje, asyèt yo chanje fòm, bagay yo vin chèlbè. So, le samedi, kisa yo te konn fè, yo te renmen fè lakay mwen, li te jan ble, m pa t vle wè ble. Le samedi se te yon jou, yon jou l bon, yon jou l pa bon. Swa manman m fè ble, paran m renmen ble anpil. M ap gad. M te konn manje ble, men e pa manje prefere m li te ye. Mayi moulen blan, yo ban mwen l le maten, m pa t gen pwoblèm a sa. Mwen renmen mayi moulen blan anpil anpil. Men kou w fè mayi moulen an kole a pwa, eey! Ou ta touye m tou. M pa t renmen sòs pwa. Sa m te konn fè, m te konn bwè sòs pwa apa, epi m manje diri an blan konsa. Oubyen si w ap ban m sòs pwa, mete yon ti zing sòs pwa nan manje a. Paske lontan sa m te konn fè, m te konn pran diri an, m ouvri l epi m vide sòs pwa sou li. Lè konsa manje a labouyi. So, aprè m vin rayi fè bagay sa. Men m te renmen legim anpil. Peu importe a kisa w ban m legim nan m ap manje l. Ooh, sitou m te gen yon matant mwen lè l ap fè legim, jan yo konn di a, m pa konn se manje dyab li t ap fè. Men lè l ap fè legim, fò l gen 5, 6 tip de vyann ladan l. So, lè m al lakay li, m wè se legim li fè. Ooh, e fèt m ta fè. L ap fè legim nan avèk diri kole a pwa frans oubyen diri a pwa kongo. Manje prefere m. W ap pran m konsa, lakay li. Wa di tankou moun manman m pa janm ban m manje. M te pè matant sa e sitou l te gen chat lakay li. Men a chat nou konn sa, nou pa zanmi. Men depi se manje sa l ap fè m padone l fè l ke l gen chat la menm si w ap wè m chita sou chèz yo tout pye m anlè. Antouka, le samedi, sa m te di nou ki fè m renmen li t on ti jan bittersweet lan, se ke menm samdi an tou, yo te konn fè, kòman yo rele bagay sa? Leswa yo konn voye al achte pate kòde oubyen bouyon. Fò nou jwenn yon pi bon lèt wi. Lèt sa m gen lakay la pa ka fè sa. Men chokola bon timoun. Chokola bon. Li cho. Li poko prè pou manje. Pou manje, li poko prè pou bwè. Yo te konn voye al achte swa fritay, pate kòde oubyen bouyon. Lè sa timoun, m chita nan lakou a, m ap ret tann. M ap ret tann, m ap ret tann, paske pral gen bouyon. M te renmen bouyon anpil, sitou bouyon tèt kabrit. M pa konn si se te tèt kabrit, tèt chen, tèt bèf, tèt moun. Men, e sa m t ap tann pou m manje. Men nou te konn manje byen wi, bon ti manje, bagay ki lou, ki kenbe w. Ah la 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 la. Epi an menm tan, yo kòmanse swe vyann nan, ou te konn ap pase, ou pran ti kal nan vyann nan, si vyann nan gentan kwit depi lavèy. Ah la la. Konn aprè legliz, sa k pral gen nan kizin nan? Menm si w lave yon pil veso aprè, e pa pwoblèm. Sa k pral gen nan kizin nan? Ti diri jòn, ti diri chalda, yo kwit animal. Brèf, timoun, ann kòmanse manje. Men nòmalman tou, sa nou te konn fè, oubyen defen granpè m nan te konn fè. Sa defen granpè m nan te konn fè lè l ap bwè kafe. Li pran pen an. Sitou si pen an gon ti bè ladan l, bagay ki bon menm. Yo fè w sa. Epi yo di w soufle non. Ouh, ok guys, li 2 zè 45. 2 zè 45. E kwè m si nou vle, pwa di tankou sa m pa konnen. Malgre m met yon ti bikabonat ladan l pou l te ka kwit rapid, 1 è pli ta, pwa pa brendeng kò l. So, plis tan ap pase, plis mwen gen chans pou m pa manje diri kola avèk pwa tchous sa. E wè. Eliza soti, e sak fè map ka pale pi fò la, epi li te nan telefòn tou avèk fanmi l, paske chak weekend li fè call video avèk tout fanmi l an Frans. Eliza soti kounya, e m gen la mezon pou kont mwen. Defwa m kontan gen la mezon pou kont mwen, paske mwen pli souvan deyò ke anndan, Eliza pli souvan gen kay la pou kont li ke mwen. E defwa je veux juste me sentir bien chez moi. M pa konn si nou konnen sansasyon sa. E pou m mete mizik mwen a fon, tankou la m sot mete mizik, m ap tande Carimi, m ap tande tout chante konpa, djaz peyi nou. Defwa, defwa m vle jis gen moman pou m santi ke mwen ayisyèn, menm si m pa lakay mwen an Ayiti, pou m santi ke m ayisyèn, pou m rekonekte avèk des choses de chez moi. Tankou wè bwè ti pen a chokola sa, chokola peyi a, li tèlman fè m du bien, se kòmsi l ap geri de mank ke w genyen tou lè w elwanye de tè ou, de rasin ou. Defwa ou konn gen ti sansasyon de mank sa. Jan m toujou di nou an, m trè rekonesan de kote m ap viv lan. Se yon bagay ke m ap viv yon eksperyans de ouf. Men tou, defwa la nostalji, de ti santiman. Ok, petèt se peryòd ovilasyon m ki fè sa tou. Anyways, men, defwa sa manke tou senpleman. M pa konnen, m anvi desann anba nan Dollarama al achte yon pakè Doritos. Men m pa konnen si m vle vrèman sòti, sòti, sòti. Paske m gen pou m fè yon nouvo fichye Excel. Paske m te pwomèt nou ke m ap eseye fè yon fichye Excel ke m ap prepare epi pou m fè nou kado. L ap kado desanm mwen, kado nouvèl an pou nou. Paske nou toujou wè ke m ap fè bagay mwen yo sou fichye Excel. E menm si se sou yon fèy PDF w ap ka telechaje l epi w enprime l ou itilize l, oubyen menm si se sou yon fèy, kòman yo rele sa, Excel ou telechaje l, w ap ka itilize l epi w kostomize l pou ou. E se vrèman yon bazik, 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 bazik. M pa fè l konplike ditou pou tout moun, pe enpòt nan nivo ke w ye, ou ka itilize l. E mwen vrèman ap kite espas vid pou ou menm ou mete bagay ke w gen pou peye yo, paske jan m di nou an, nou tout nou pa gen menm bil. Se sa k ap kado pou nou, epi m gen pou m vin fè montaj story time ke m ap poste an pou nou an. E pou m poste l jodi a, paske se aswè a l ap soti pou m te ka enjoy li, gade l. E m vrèman kontan tou paske an 5 jou nou avèk yon bon 2000 vues pou mwa desanm lan. E nou gen 15 nouvo abone sou chèn nan. E se vrèman, vrèman enpòtan pou mwen, pou m wè abone yo ap grandi konsa. Paske nou konnen nou gen yon goal, nou gen yon objektif. E tou m pral kòmanse prepare e prayer board mwen e vision board mwen. Se de bagay diferan ke m ap prepare. Youn k ap vrèman, vrèman espirityèl nivo tout bagay. Paske jan m di nou an, m twouve ke objektif ke m te fè pou ane sa yo te objektif deja planifye ke m te konnen ki ta pral rive. La m vle challenge tèt mwen epi challenge Bondye. Èske m ap challenge Bondye vre? E, ann kalme nou. Sa m di an, ann retounen sou li. Men plis fwa m, se pa. M pa wè kòman m ta vle, se plis pou commitment, tankou pou mete w la, pou show up pou bagay ke w vle a, w ap show up pou God, epi ou konnen God ap toujou avè w. Paske, you know, chante purify e refine me, m fin chante l. Se fini la. Se fini la, li lè pou mwen take back. Take back what the devil stole from me, ok? Faithful, ok? Faithful, li la pou mwen harvest. Se harvest season ke li ye, se la pou mwen rekòlte, ok? M fin pirifye, m fin rafine, m fin... Nou fini avèk pati sa. Konba fini, m pa sou lis konbatan, ni sòlda, ni, m pa sou lis mati la ankò, la m sou lis sou lis sa ke m ye kounya. E m limen sapen an. Waw. Dèfwa chak tan m ap gad sapen an, li, se kòmsi sapen an ap geri de blessures d'enfance, alòske ki blessure d'enfance, lè m te pi piti, m te toujou gen sapen lakay mwen, li vrèman fè m reviv des souvenirs d'enfance. Yeah. E franchman, petèt ane pwochèn, m ap gen yon avè m pou nou mete etwal la sou tèt sapen an, e petèt lane daprè, m ap gen yon Oh Seigneur Dieu, Seigneur Dieu. Antouka, manje a, m di manje a, po a ap bouyi, m ap gade pou m wè èske po a ap kuit. E ban m fokis mwen sou fin fè montaj lan. E li p ap pran m anpil tan paske jan m di nou an se yon story time. E m renmen story time yo paske li vrèman chill pou fè. Sèlman tou, ou dwe just fè atansyon pou pa blese moun sou ki w ap bay story time yo. Men story time nan se plis mwen ke l te ka bagay. Men, yeah. Oh, by the way, mwen t ap lave vè, sa nou te wè m t ap lave vesèl m t ap fè a, se ke m te resevwa kèk vè de la part d'un collègue de travail mwen, e l te vrèman cute, se de vè ki fèt à la main, avèk des assiettes tou, paske asyèt sa yo m te achte bòl yo, epi li achte asyèt yo pou mwen. Se vrèman, e pa yon bagay milyon vè ke l achte, men li vrèman fè m plezi ke m ap kolekte, m di m ap kolekte, m ap konplete koleksyon m nan, li fè m plezi. Se bagay sa ke w reyalize lè w ap grandi, w ap granmoun lakay ou, ou plis bay yon pakèt bann lòt bagay diferan enpòtans ke lontan m te ka bay enpòtans sou lòt bagay la, kounye a w ap bay enpòtans sou asyèt, vè, gode. Oh my God! Period. Period, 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 period. E a fou a kòmanse ap byen gonfle la. Byen, byen gonfle. Nou pral fè yon lòt semèn avè l konsa ankò. Lè m pral lave l, e pa ti cheve k pral tonbe non. Paske yo prèske gon mwa. But, li vrèman ap gonfle epi l ap on fleek. Ok timoun, kamera te dichaj talè a. E mwen ta mete l nan chaj. E an menm tan, m te pwofite tou pou mwen te ka, kòman yo di bagay sa, pou m te ka mete... fin fè montaj e story time mwen an. So, itam nan montaj lan fin fèt, li upload sou YouTube, mwen just pral fè miniature lan, epi m te ka poste l a 8 heures. Poukisa m te chwazi 8 heures aprè, se jis jan m te di nou an, lè m al travay, m sot travay vè 5 heures, 5 heures et demie, e depandaman de kòman bagay yo ye an. E li mieux pou mwen si m fè l konsa, si m gen lòt bagay pou m ta rektifye, m gen yon ti tan pou m rektifye yo. La li 4 è 45 e n ap kontinye ti tèt vlog nou. Mwen kanpe mizik yo. Pwa a resi kuit. Pwa pran anpil tan pou kuit. E kounya m sonje poukisa m te stop nan kuit pwa sa. Men lè m di m te stop nan kuit li, nou wè ki kantite pwa k rete tou. M rayi près ay sa. Se yon près ay m t achte lè m te fenk ap chèche près ay. M t achte l nan Ikea. Si m te konnen m t achte l nan Dollarama. Paske près ay sa pa bon ditou timoun. Li pa fè sa pou l travay pou l fè a ditou, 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 ditou. Si n ap chèche yon près ay e modèl sa nou jwenn nan Ikea, nou pa bezwen achte l. Paske franchman, se yon perte de temps et perte d'argent. E dife a twò wo, men l ap boule bagay mwen an timoun. Lè m di nou lay la pa bagay ditou an. Men, men l ap sot tonbe. Lay la pa bagay ditou, ditou, ditou. Epi, dife a tèlman wo, li pran grenn tout bagay mwen. M pa pase pwa. Gad yon kay m fin netwaye timoun, men lwil vole tout kote nan kay la. Imajine. tounen futur mari m e ti videyo sa l ap gade. Mon chéri, ou mèt pase wout la, si w te konnen e pou manje w ap vin pran m. E pa talan premye m konn fè manje. Menm mwen m ap ri de tèt mwen bagay sa m ap fè la. Clairement pas la vidéo esthétique. M te fè sa depi avan. Ça ne se fait pas. Et voilà. Yon ti posyon depis sòt la. Bouillon de poulet. Epi sèl. Bon. Vwala, m pral mete pwavwon piman pike ladann pou lè l ap bouyi pou l bouyi avèk ti flavor. Petit flavor. Dlo diri mwen ape bouyi, so li lè pou mwen lave diri an pou m mete l. Wi, mwen lave diri m. Ok, just in case you asking yourself, wi m lave diri m. Ah la la. Teknikman mwen fè 3 tas diri timoun. Men pou le moman m mete 2 tas edmi vu ke se yon diri a pwa ke m ap fè, se yon diri kole. E anplis de sa, manje a mwen kenbe li pou plizyè jou nan frijidè a, m fè bwat avè li, Eliza manje lè m pa la, m manje tou. So, defwa m oblije fè yon bon ti kou diri, men nou achte, ban m wè konbyen kilo diri sa te genyen. M pa sonje depi kilè m achte non. Eliza potko menm vini lè m achte ti sak diri sa, jiskaprezan nou gen diri toujou. Ce qui veut dire que nou jere manje an yon ti jan byen lakay isit tou. Nou pa gaspiye manje an swa, menm si atè a gon spaghetti ke yo te fè Eliza kado kay yon moun m wè l kite l la. M pa konn si e pou mwen avè l li kite l la, men sèl enfòmasyon, li difisil pou m manje kay moun, sitou moun m pa konnen. So, Eliza, w ap manje manje w pou kont ou. E kòm li la tou depi kilè? Avan fèt mwen, e l pa manje. Fò m di nou tou Eliza manje anpil manje ayisyen nan kay la paske mwen menm m pa fè manje diferan ke sa. Fè règ manje kreyòl mwen diri kole a pwa. M poko fè sòs pwa pou m ba l goute non pa kont. Men bannann peze, spaghetti ayisyen. Li chita l manje yo règ règ. E nou konnen tou pikliz nan kay la pa dire. Paske madanm sa manje pikliz a diri. Li manje pikliz a spaghetti. Ayy! Voilà. Eseye fè yon bon ti diri grennen. La e diri a pat. les assiettes. Ouais. Non, mais non, je me suis dit, faut que je t'aide. Putain, t'as le cul ferme. Un truc de ouf. Mais ici, tes fesses sont méga fermes. Ok, on arrête. C'est fou. Non, c'était vraiment dur là. D'habitude, c'est tout mou. Et là, c'est. Waouh. C'était dur. Alors, j'ai le cul mou. Ouais, un peu. Waouh. Bah, pas aujourd'hui en tout cas. C'est bien, hein. Aujourd'hui, t'as le cul. T'as le cul dur. Ah là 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 là. Ah. Attends. Hop. Oh putain, je suis trop forte. Dans une autre vie, j'étais joueuse de foot. Football professionnel. J'espère que t'étais pas Mbappé. Si je pouvais gagner le même argent que lui, j'accepte. Quitte à ce qu'on me dise que je suis une connasse. C'est pas grave, j'accepte. J'accepte, mon cœur est ouvert. Si par seconde, à chaque fois que je respire, je gagne 1 million, oui, j'accepte. Bah non, il gagne pas 1 million à chaque fois qu'il respire. Façon de parler, je t'ai compris, mais ok. Façon de parler. Je sais que c'est la première fois que tu vas manger un truc comme ça. T'as mis des fayots dedans. J'ai pas compris ce que t'as dit, mais on fait semblant. Oui, j'ai mis des fayots dedans. C'est du Ouais. Haricot. Haricots rouges. Non. C'est des haricots ? C'est quoi ? Haricots rouges. Ça vient directement de chez nous. C'est pas les haricots rouges que tu connais, ça. J'allais faire des plantains, mais comme t'as dit, t'as pas trop faim, alors on reste sur ça. Tu sais. Ouais, je sais pas. Tu sais, tu sais, des fois, hein. Et ta mère, elle est hyper froide. Je sais. Je me dis, le riz aujourd'hui, peut-être demain. Du j'ai vendu demain. Ça part. Parce que je voulais faire du poulet aujourd'hui. Après, j'ai réalisé que le poulet est aussi dur que... Je sais pas quoi, mais aussi dur que... Alors, j'ai fait Non, moi, j'ai pas compris cette phrase, mais je vais faire semblant d'avoir compris. Je fais, ok, c'est bien. T'apprends vite. C'est ce qu'on aime. Bien. J'avais compris, madame. Tu vois, il manque la place du plantain. Ouais, clairement. Ça se voit. L'autre assiette. Ce truc-là, il est vraiment pas beaucoup. De quoi ? La viande. De comme il y en a pas beaucoup ? Ouais. Ouais, ça se voit. Mais ça, c'est la viande hachée, en général. Oupsi, oupsi, oupsi. T'inquiète, je tue. Et si tu veux rajouter du pickles dedans. Ouais, on sortira le pickles. Je mets sur la table ? Ouais. Parfait. Non, non, en fait, tu dis c'est pas grave, et là tu fais ah. Bah non, j'avais pas encore lu. Et là tu fais ah, c'est une chance que ça filmait pas. Alors tu me dis ah, ça a perdu sur ta gueule, ça tue. T'as pris couvert. Ah, mensonge. Elisa m'a ramené un boba. Montre à quel point je suis généreuse avec toi. Et on va manger. Alors j'aurai du boba. Vous êtes tous au courant de combien j'adore les bobas. Tout est resté collé par contre. Like, yada! Peut-être avec la paille. Ouais, mais ce qui arrive lorsque tu fais ça, tout le goût sucré reste en dessous. Après, t'as un truc sans goût à boire. Ouais, mais si tu mets avec la paille dedans et que tu mélanges avec la paille. Je suis en train de mélanger là, regarde. Ouais, c'est vrai. C'est les habitudes du boba. J'ai l'impression que ça va se trop. Ça, c'est Elisa. Quand il est question de nourriture, oh là, elle est déjà à table. Je pense que c'est l'enfant lorsqu'elle était petite. Ses parents n'avaient pas de problème. Elisa, à table! Elle était déjà à table. Elle attendait à table depuis longtemps. Ouais. On n'a pas besoin d'appeler Elisa à table. Elle est à la table. C'est comme, what do you bring to the table? I am the table. Ah oui, bah c'est grave. Ah là là. Bon, on va manger comme ça, Mida. Comme ça, Mida. T'as de l'eau dans ton truc ? Bon appétito. Ouais. Bon appétit.